Palmantè yo nan opozisyon an deside tanmen yon pwosedi lajistis kont bidjè 2017-2018 lan. Depite Manès Louis ki denonse pwoblèm teknik yo dekouvri nan lwa finans sa a, sitou nan zafè modifikasyon yo, montre l trè kritik pa rapò ak sa li rele yon konfizyon pouvwa ant egzekitif la ak lejislatif lan. Anpil dekrè yo pran, yo annik di, ebyen yo modifye yo. Donk, se sa yo rele yon confusion de pouvoir, paske il revient à l'exécutif, ebyen, pou l egzèse pouvwa reglemantè l, alò ke palman li menm pou l rete nan domèn chan de la loi, kote l ap fè lwa, se ògàn de production de la loi. Men kounye a nou wè, palman tonbe nan fè dekrè. Donk, d'où la confusion de pouvoir ki ba w sa yo rele yon diktati. Depite Aken an ki apiye demach sa mande popilasyon an pou vin soutni yo nan opozisyon an nan seri mobilizasyon yo pral tanmen pou pèmèt aboutisman demach yo a. Pandan l denonse vyolans ki anrejistre nan manifestasyon yo, Jean Robert Bossé mande tout moun mache ak sèl branch bwa nan men yo. Donk nou mande popilasyon an, tout moun k ap manifeste nan lari a, men n ap pwofite pou n di se de manifestasyon pasifik. Nou pa vle yon grenn wòch voye, yon grenn vit machin kraze. Nou ta renmen wè 200 mil, 300 mil, 500 mil moun nan lari a avèk branch bwa nan men yo, youn ap voye dlo sou lòt, yon bèl bagay, n ta rele l yon revolisyon pasifik pou yo pouse mesye Jovenel a fè bak sou pwojè bidjè sa, pwojè lwa de finans lan, ki lwa jodi a. Pi lwen, depite opozan yo denonse demagoji yo di k ap fèt lè palmantè yo vle fè popilasyon an kwè yo retire kèk taks, sitou 10 mil goud lan k ap bay anpil pwoblèm. Depite yo ap eksplike kijan demach sa a ta dwe fèt. Modifikasyon de atik 17 la, dezyèm fraz, paragraf ladann nan, li mete, li poze yon gwo pwoblèm. Paske la Chambre des députés, le Sénat de la République, le Parlement, li pa gen dwa pou l ni ogmante montan anvlòp bidjetè la, ni retire sou li. Ò, lè w modifye yon atik ki te prevwa yon taks, e tout moun di yo retire 10 mil goud la, donk si w retire l, fòk bidjè a te retounen nan ministè dè finans pou yo refè kalkil la, pou yo di m kisa l reprezante an tèm de montan nan 144 milya 200 milyon de goud la. Yo pa t kapab pran taks, enpo, san yo pa t konsilte, ebyen, lè kolektivite lokal. Donk, gouvènman pa t fè sa. Donk, se lalwa k di l. Dezyèmman ankò, tout lwa, lalwa di, atik 40 konstitisyon an di, fòk lwa, dekrè, arete, tout sa k touche a enterè nasyonal, fòk yo mete yo an de lang, fransè avèk kreyòl. Lang pèp ayisyen an, se kreyòl li ye. Ou nan yon bidjè ki opak, ki kache yon pakèt ribrik entèvansyon piblik, ot entèvansyon piblik, se kòb nèg yo ap mete pou y al fè sentiwon, pou pase isi, ma pase pou yon lòt bò. Antouka, egzekitif lan genyen 8 jou pou l tounen sou bidjè 2017-2018 lan. Palmantè opozan yo ki ankouraje chèf leta ayisyen an rekondwi lwa finans 2016-2017 lan, di Jovenel Moïse toujou nan delè a pou ta satisfè revandikasyon manifestan yo. Florence Lisné, Port-au-Prince, pou Lavwadlamerik.